mèsi pou chak grenn fason ke nou te patisipe, nou te pote yon sipò nan yon lòt fason ou yon lòt. Nou te ede, nou kontribye nan viktwa sa. Mwen te di sa anvan m al nan konkou a. Viktwa pa Cheflin, se viktwa Ayiti. Lè mwen ganye, se Ayiti ki ganye. Nou montre m kòman nou fò, kòman nou ka ini nou. Nou montre m ke atravè de konkou sa, atravè de mesaj ke mwen te vle fè pase sa e ki arive pase sa, kòman nou ka mete tèt nou ansanm pou yon Ayiti miyò. Mèsi. Ti mo sa twò fèb, men mwen di nou l kanmenm. Jodi a mwen vin pale nou de Maxon Gustave, ki se manadjè Cheflin. Wi. Mesye sa, l ap manadje Cheflin depi dè e dè e dè e dè zane. Mwen kòmanse fè videyo sou rezo sosyo ki gen rapò avèk kwizin aprè kovid. Enspirasyon te vini, tout moun nan konfinman, mwen te vle kòmanse kwizine. Men lè mwen wè paj mwen an, rezo sosyo m yo kòmanse ap pran yon lòt elan, mwen jije bon pou mwen, mwen jwenn yon moun ki pou manadje m. Paske gen de seri de konsèy, gen de seri de kontra, eksetera, gen de seri de bagay ke se yon wòl yon manadjè. M twouve mwen menm pou kont mwen, mwen p ap janm ka fin fè l. M p ap janm ka reyisi pou kont mwen. Se sa k fè, mwen te chwazi Maxon Gustave kòm manadjè m. Maxon Gustave se yon moun ki angaje li pou Cheflin. Wi, li angaje l pou Cheflin. Li kwè nan Cheflin. Li kwè nan reyisit Cheflin. E l kontribye nan reyisit Cheflin. Reyisit Guinness Record sa, li kontribye ladan l. Moun y ap vann sou rezo sosyo a, li fè mal anpil, li denigre, yo rantre nan pèsonalite l. Li gen anpil enpak sou mwen e sou manadjè a osi. Li menm arive koze pwoblèm nan kote pwofesyonèl li. Mwen pa vini jodi a pou mwen vin pale anfas okenn moun, pou mwen di yon bagay, pou m vin atake okenn moun. Men sa sèlman m ap mande nou, m ap priye nou yon gras, lapè. Se sa Cheflin ansenye. Se mesaj sa ke mwen menm mwen pwopaje.